Bonswa ou bonjou ak tout moun k ap gade ti videyo sa. Kòm ou remake l deja, se Wilnon, zanmi pa w la ki avèk ou yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Ann ale pi lwen nan videyo sa, m ap salye tout zanmi Wilnon yo, tout moun ki fè pati fanmi YouTube Wilnon yo. M voye anpil bizou pou nou. Mwen di nou mèsi deja paske nou chwazi fè pati fanmi Wilnon an. E mèsi avèk tout moun ki pral gad ti videyo sa, ki ap kòmante, ki ap like, sitou k ap pataje, pataje, pataje. Jodi an sou kisa ke mwen vin pale ansanm avèk nou? Jodi an mwen vin pale avèk nou de yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan, ki ap fè aktyalite oubyen ke nou rankontre anpil sou wout nou, nou gen dwa pa viv li, gen yon zanmi nou, gen yon fanmi nou ki viv li. Se kisa ke l ye? Avan mwen ale pi lwen, m ap di w ke èske w konnen viv an koup, viv avèk yon moun, vi a de an, se yon responsablite enòm ke l ye, ki mande anpil sakrifis, ki mande anpil matirite, ki mande anpil sajès, ki mande anpil konpreyansyon. Donk, èske w konnen sa? Èske w konprann sa? Mwen te gen yon moun ki ap swiv mwen sou Facebook. Ki te voye yon mesaj ban mwen, ki te di m ke ya, li gen mari li. Donk, li sispèk k ap twonpe l avèk yon moun, yon moun ke li konnen, moun nan pa zanmi l, men ki alèz ansanm avèk yo. Donk, kisa li dwe fè? Kisa l dwe fè? Donk, li santi ke li ta sipoze met nèg la deyò, li ta sipoze joure, li ta sipoze sesi, li ta sela. Donk, m ap di nou ki konsèy ke mwen te ba li, non, men m ap di nou ke, n ap di konsa, ou te di wi, li dwe fè sa. Mwen di l non, pa fè jan de bagay sa. M ap di nou byen. Lè ke ou nan sitiyasyon sa, pa fè, jan m te ka di sa, pa fè kòmsi, pa fè tèt cho, pa fè tèt cho, just rete kalm. Tout bagay se dyalòg. M konnen w ka blese, ou ka santi sa yon ti jan nwi w, ou ka santi ke ya ou vekse, sitou si w gen pil tan ansanm avèk moun nan, nou marye, nou gen pitit, e w ta vin wè ya li al twonpe w avèk yon moun, kòdèk swa ou rekonèt oubyen zanmi w bagay. Toujou eseye dyaloge ansanm avèk moun nan pou konnen rezon an. Poukisa l fè sa? Kisa k dèyè tou sa? Èske se ou menm ki koz tou sa? Menm si se pa yon rezon ki pou fè moun nan twonpe w, se ka gen yon neglijans kèlke pa oubyen si ta gen yon bagay ki pèmèt ou pa fè pou li. Donk, malgre se pa yon rezon pou l ta twonpe w, men anpil fwa ke konn pa gen espas pou moun nan dyaloge ansanm avè w pou l ta eksplike w ke l bezwen tèl bagay, li pa jwenn li nan ou, ou ka pa ba l espas. Epi li jis al fè sa. Donk, mwen pa di ke se yon rezon pou twonpe madanm ou, si w pa jwenn yon bagay nan li. Gen sa ki rele kominikasyon, jis itilize li nan relasyon. Baz relasyon, se sa. Kominike ansanm avèk moun nan, toujou konnen se yon moun ki diferan ansanm avè w, li pa ka devine sa k ap pase nan lespri w, sa w vle, tou sa. Donk, toujou dyaloge ansanm avèk moun nan, mande li kisa li vle, kisa ki manke. M ap ba nou yon konsèy, toujou fè sa. Chak fen de semèn, swa nou fè l pa ekri, petèt moun nan gen dwa pa ka kanpe anfas ou pou l di w ya ou te di yon bagay la. Swa nou fè yon lèt a chak, di men sa k te pase, ke n te renmen pandan semèn nan, e men sa n ap espere, men sa nou swete. Donk, m rete kwè ke si nou fè sa, nou toujou dyaloge pou n konnen ki sa k te fèt, ki pa fèt ankò oubyen ki sa ke nou ta renmen, sa ap pèmèt ke lanmou an ale pi devan. M ap toujou di nou sa ke ou menm ki gason swa ki ap fè 2 djòb oubyen ki ap travay nan nwit, toujou eseye ekilibre bagay yo pou pa neglije yonn pou lòt. W ap travay se pou w ka pèmèt fwaye ale pi devan, men fè l pou l pa detwi fwaye w. Paske anpil fwa nou konn ap kraze kò nou travay pou fwaye epi fwaye a kraze. Donk toujou bat pou nou ekilibre bagay yo pandan w ap jere travay pou ka avanse ansanm avèk fwaye a konsa tou konnen ke fwaye w fò w ba l tan, fò w fè ti soti avèk madanm ou, fò w ba l tan, fòk ou, jan m te ka di sa, fòk ou, kòmsi, fòk ou la ansanm avè l, dèfwa li gen bezwen w, tou sa. Eseye pandan w ap travay men w gen tan pou fanmi w, ou gen tan pou fè ti soti ansanm avèk fanmi w, pou manje ansanm avèk yo, pou al pwomne ansanm avèk yo. Tou sa, eseye jere sa. Lè fini ankò, medam, kòm mwen toujou ba nou plis konsèy. Pa kite kenn moun vin kraze fwaye w. Ou pran tan pou konstwi l, ou pran tan w. Anpil fwa, lè w t ap pase mizè ak moun nan, pyès moun pa t wè l. Kounye a, yo kòmanse wè misye te gen yon pakèt kapasite, li te ka ale pi lwen, ou kòmanse ap goumen avè l, lè sa ou bezwen l. Kounye a, ou menm menm pa bese lè bra pou al di, a, al fè tenten, ou mete l deyò kòdèk. Pa janm fè yon bagay konsa. Ou ka fè yon bagay konsa, si e sèlman si nèg la vin montre w ou pa gen respè, li pa gen respè pou ou, ou pa bon pou li ankò. Sèlman sa. Sinon, konnen ke se ou menm, se avè w ke li marye, oubyen se avè w ke li fè pitit. Se tout sa k depan de ou menm pou pa kraze fwaye w pou moun, pou pa bay moun nan plis enpòtans pase fwaye w, pou ap pouse mari w al jwenn li. Lè gen yon bagay pase, chita ak moun nan pou nou konnen poukisa tèl bagay rive. Sa k fè sa rive jiske la. Èske pa gen yon mwayen ke nou ka repare l? Èske pa gen yon mwayen ke nou ka itilize pou sa pa rezoud ankò? Anpil fwa moun nan twonpe nou, nou tout gen feblès nan nou. Anpil fwa moun nan twonpe nou, se pa paske se sa l te vle, se paske l te planifye pou sa. Donk, gen yon tou vid, li jwenn tou vid lan, li just pase. Se lòm nou ye, nou youn pa ka konble vid, nou youn pa ka konble tout vid lòt. Men eseye nou youn abòde lòt, nou youn kominike ak lòt, konsa n ap konnen lè w fèb nan tèl bagay, kòman m ka fè ranpli vid sa, kòman m ka fè tèl bagay. Konsa pap gen moun ki jwenn espas pou l vin kraze fwaye w. Lè fini ankò medam, sa ke mwen ap di nou, toujou bat pou konprann moun ki nan vi w la. Konprann li, lè l ap pale ansanm avè w, toujou mete w disponib. Pa fè woy woy tout jounen, pa fè bri tout jounen, pa sou dispit tout jounen pou l pa ka kominike ansanm avè w. Eseye tande l. Pa limite nou kòmsi, ya mwen menm m pa nan tchenpan sa, mwen m pa ka fè bagay sa. Anpil fwa sa w ap inyore a, se li, ladann moun nan pran feeling, se li ke l renmen. Lè ou menm w ap pran pozisyon, mwen m pa nan tchenpan sa, m pa nan fè grimas sa yo, kwè de. Yon lòt moun, li pran feeling ladann, e ou menm w ap inyore l oubyen w pa vle wè bagay konsa, epi lòt, yon lòt moun ap fè l pou li, donk, li renmen w sèt, men sa li renmen l tou. Li vle jwi l oubyen li vle pase yon tan ladan l. Donk, l ap pral jwenn moun k ap ba li l la, l ap pral jwenn ni ayè, l ap pral chache l ayè di. Donk, jan w wè m di nou an, konnen ke maryaj oubyen vi a de se yon responsablite ki enòm ke l ye. Avan w pran l, pa pran l kòm tankou se yon kout foud oubyen yon foli, paske w wè moun fè, ou just al fè tou. Non, pa jis pran l konsa. Donk, eseye dabò konnen kisa ki ladan l, epi pou rantre, rantre, rantre ladan l. Donk, jan w wè mwen di nou an, timoun, pran sa o serye. Si w poko prè pou marye, just pa marye ou fini. Men depi w marye, konnen ke se nan yon lit ou met tèt ou jiskobou, ou pa gen pou bese lè bra. Donk, mete tout ou menm nan ou menm pou defann, pou defann enterè w la, se enterè pa w, ni ou menm ni gason, ni gason ni fanm nan, se enterè pa w, mete tout ou menm nan ou menm pou defann li. Donk, se te Wilno zanmi pa w ki te avèk ou nan ti videyo sa a, jan mwen te di nou an, pa bliye pataje, kòmante, like. Konnen m renmen nou anpil. Mèsi deja avèk ou menm ki pral pataje ti videyo sa. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt ti videyo. Bye bye!